Bonjou, bonswa, byenveni nan videyo sa. Jodi a, m pral montre nou kòman pou nou fè depo sou, pou nou fè depo kripto monè sou Binance. Pou ale, pou fè depo oubyen pou resevwa kripto monè nan men yon lòt moun sou Binance, ou pa bezwen achte oubyen kòmande yon monè kou pa egzanp ewo dola. Ou ka gen yon moun gen yon Bitcoin oubyen whatever crypto l genyen an, l ap voye pou ou. Ou ale nan Fiat and Spot. N ap wè nan pati Fiat and Spot la. Telefòn mwen an anglè li ye, Fiat and Spot. N ap wè la, n ap klike sou Fiat and Spot. Se la n ap ka bay jwenn adrès nenpòt kripto monè n bezwen pou yo voye l pou nou. Pa egzanp, y a voye Bitcoin pou mwen. M bezwen adrès Bitcoin mwen, li tou parèt la. M peze Bitcoin. Yon fwa ke m peze Bitcoin, y ap ban m yon adrès kote ke m ap kopye l, voye bay moun nan pou yo voye Bitcoin sou li mwen. Si moun nan vle tou, li ka skane kòd sa pou l voye Bitcoin nan pou mwen. Pou fè sa, w ap annik peze ti pati sa, ti karo sa, depi w peze l, adrès Bitcoin ou an kopye pou yo voye Bitcoin nan pou ou. E pa sèl pou Bitcoin, si m ta bezwen Ethereum, se menm bagay la osi. Ok, y ap ban nou adrès Ethereum sou wallet la, e n ap pran adrès la, n ap voye l bay moun nan pou l voye Ethereum nan pou nou. E si nou vle achte, se nan pati sa, nou ka achte avèk Mastercard nou oubyen kat Visa nou. Se whatever crypto monè n bezwen an, n ap jwenn li la. Si n pa jwenn li, nou ka ekri crypto monè. Pa egzanp, nou bezwen Dogecoin. Dogecoin pa parèt, m ekri Doge. E men efektivman, Dogecoin parèt. Ok? Nenpòt rechèch kripto fè la, w ap jwenn li. M peze Dogecoin, yo ban m yon adrès Dogecoin. Moun nan di l ap voye Dogecoin mwen, m ap kopye adrès sa, voye ba li. Epi l ap voye Dogecoin nan mwen. Lòt videyo m gen m fè, m ap montre nou kòman pou n voye, pou n konvèti kòb, pou n fè echanj kòb, pou n fè echanj kripto monè nou genyen an, pou n voye sou kont an bank nou Ayiti. Pa egzanp, nou gen Bitcoin sou Binance nou, nou vle echanje l an dola pou n voye sou kont an bank nou Ayiti. M gen pou m fè sa tou. Men jodi a, e m ap montre nou kòman pou n resevwa kripto monè sou Binance de pair à pair, peer to peer. Ok, whatever kripto nou bezwen an. Ok. Pa egzanp, m ta bezwen Polkadot. Ok, whatever a, depi ou bezwen, ou pa wè l la, ekri l. Ou wè l, efektivman, li pa parèt. Whatever kripto monè nou bezwen an. Mwen voye sa. Bezwen voye sa. Bezwen Wave. Wè, efektivman, tout sa ou bezwen, y ap parèt la, depi ou just bezwen adrès la. M te gentan di Ethereum nan deja. Bezwen Ethereum, se menm bagay la. Ou ka achte Ethereum, oubyen ou ka bay moun adrès Ethereum ou pou voye l pou ou. Ok. Mwen te jis fè videyo sa kòm montre nou kòman pou nou jwenn adrès chak, nenpòt kripto monè nou te bezwen yo, pou nou voye bay moun k ap voye Bitcoin nan pou nou oubyen whatever kripto monè voye pou nou an. Mwen te fè videyo sa pou montre nou kòman pou nou jwenn adrès yo. Mèsi, n ap tann nou pou lòt videyo sou chanèl la. Pa bliye abone, paske nan zafè kripto, nou pale anpil de sa. Abone, aktive klòch notifikasyon an. Nenpòt videyo nou lage pou ka jwenn yo. Nou pral montre w nan pwochèn videyo kòman pou transfere kripto monè w sou Ayiti, kòman pou fè lajan avèk Binance, ak anpil lòt bagay ankò. Mèsi, mèsi, n ap tann nou pou lòt videyo.